Pèp ayisyen, nou pa gen lechwa. Leve kanpe jiskobou, jiskaske nou libere peyi nou. Lè n fini, nou gen 10 jou. Nou pral monte katye jeneral nou devan gwo zouzoun k ap enpòte diri, k ap enpòte farin, k ap enpòte bwa, k ap enpòte sik, k ap enpòte lwil anndan peyi a. Eskize m. Moun ki gen pwoximite, k ap enpòte fè, siman, tòl anndan peyi a, fò yo korije kaye yo apre 10 jou. M pa pale de klas mwayèn nan, m pa pale de ti mas la, men gwo zouzoun yo, lòt semèn nou pral mobilize devan magazen yo. Twazyèm bagay, pèp ayisyen, nou goumen twòp pou gaz. Il faut que pwoblèm gaz lan rezoud yn fwa pou tout anndan peyi a. Gaz yo, se nan ponp pou gaz yo vann. Afè kache gaz lan ap vann li leswa, moun ap goumen pou gaz, nou vle fin ak bagay sa a. Lòt bagay, nou vin anonse moun yo, nou vin anonse pèp la, e pa rapò sa ki la a, pwoblèm ensekirite, pwoblèm lavi chè, Ariel pa ka dirije peyi an. Nan sans sa a, pitit Desalin mande depa Ariel san kondisyon. Pitit Desalin mande depa Ariel san kondisyon e nou mande moun k ap swiv nou mobilizasyon an apati de 7 septanm li pral reprann nan kapital la. Tout moun prepare nou 7 septanm mobilizasyon nan tout peyi a. 7 septanm mobilizasyon patikilyèman nan kapital la. E nou fè apèl a tout moun de bòn volonte, moun ki pa dakò pou yo mouri ak grangou, moun ki pa ka voye timoun lekòl, chofè taksi yo, kamyonèt yo, taksimann yo, yo tout, mande yo prepare yo, ouvriye yo, anplwaye leta yo, nou tout, dyaspora. Rele ann Ayiti, fè solidarite avèk nou pou mobilizasyon pran nan tout kat kwen peyi a. Nan sans sa a, nou pa responsab Ariel si l pa retire kò l nan tèt peyi a. Pou nou fini, pou nou fini. Ensekirite ki gen la a, swa moun nan gran sid peyi a, swa moun nan kapital lan, swa moun nan zòn Kwadèboukè, Laplèn, ikonpri Latibonit, moun yo, yo pa konn ki sen pou yo rele. Lefèke pa ka gen solisyon, ebyen nou pa gen lechwa pèp ayisyen. Tout moun, se pa manifestasyon, soulèvman jeneral nan tout kat kwen peyi a. Pou nou fini, nou te Okap, nou wè sa k pase Okap. Nou pwofite de manif sa a pou nou remèsye Lekap. Men an menm tan tou, pa bliye, nou te bay bank yo 3 jou. Tande byen wi! Nou te bay Unibank, nou te bay Bank Santral, nou te bay Kapital Bank, nou te bay Bank de Linyon Ayisyèn, nou te bay Bank Popilè Ayisyèn, nou te bay BNC, nou te bay Sogebank, Unibank, 3 jou pou yo te mete devwa yo pwòp. Malerezman, yo pa mete devwa yo pwòp. Apati de kèlke zè k ap vini la yo, Lekap pral kanpe devan bank yo. Se sa m te vin anonse la. Pèp ayisyen, jounalis ki la yo, nou rive nan yon kafou, nou pa gen lechwa, tout moun ap mouri anndan peyi a, menm si w wè moun nan abiye, li mete bèl chemiz, li mete bèl pantalon, grangou ap tiye l, nou pa ka dakò bagay sa. Pèp ayisyen, nou pa gen lechwa, se pa nou ki vle, men se bank yo ki mete nou nan sitiyasyon difisil sa a, nou oblije reyaji e n ap reyaji fò. Sa k ka sove bank yo, se bank yo menm ki pou sove tèt yo, se pa esklav a talan, se pa esklav domestik, okontrè, nou mande esklav a talan yo, nou mande esklav domestik yo, pou yo bay bank yo konsèy, pou yo tande larezon. Ekonomis yo mete kò nou akote semèn sa yo. Dola k monte a pa gon fòmil ekonomi. Dola k monte a se yon desizyon politik kont mas yo, kont klas mwayèn, pou yo retire tout sa ki ka ede yo kreye richès. Nan sans sa a nou konprann sa. Pou rezon sa a, nou di ekonomis yo, n ap fin netwaye koze dola a, aprè n ap remèt ekonomis yo lajan an, dola a, pou yo menm yo fè swivi an pou peyi an devlope. Men annatandan, sa ki la a, li pa gon fòmil ekonomik pou li. Se sa k fè, sèl fòmil ki genyen, se leve kanpe pou n fè bank yo fè bak. Si n pa leve kanpe, bank yo ap tiye nou tout, pèp ayisyen. Pèp ayisyen, nou pa responsab pèsonn moun. Menm jan bank yo koz nou mouri, bank yo koz pitit nou al pase tray Chili, al pase tray Brezil, Meksik, Tiki, e nan tout peyi an, grangou ap tiye moun. Nou pa kapab ankò. Nou pa kapab ankò. Nèg bank yo, se yo k mete nou nan sa, e yo jwenn yon gouvènman, yo jwenn yon Leta ki kosyone yo, e sa k fè n ap pase pran ni Leta, ni bank yo. Pèp ayisyen, kenbe la pa lage, nou deja nan mitan rivyè lan, nou pa ka fè bak, nou kenbe menm modòd la, yon soulèvman pou netwaye peyi an de yon pakèt moun ki pa ayisyen, ki vini, yo pran peyi nou nan men nou, epi pou n ap fè tchoul yo. Lefètke n ap viv yon moman difisil, m pa kwè nou ka rete bwa kwaze. Nou vin di maten an, se pa bouke pèp ayisyen an bouke, se pa fatige yo fatige, men se kapab yo pa kapab ankò. Lè w pa kapab ankò, ou pa pale de rasanbleman, ou pa pale de manifestasyon, men w pale de soulèvman. M te deja pale de soulèvman lè manif Okap lan, se tout vil la ki leve kanpe, se tout depatman an ki leve kanpe, e se tout peyi an ki debake Okap. Nan sans sa a, sitou onivo Lwès lan, nou tou pwofite pou n remèsye yo. Lè n pale de soulèvman, bon bagay. M wè gen yon deklarasyon popilasyon an fè, m wè yon pakèt esklav a talan, m wè yon pakèt esklav domèstik, y ap reyaji fas a kri pèp ayisyen an. Se de chwa nou gen wi. Oubyen nou mouri, oubyen nou viv. Pèp ayisyen, m ap reponn esklav a talan yo, m ap reponn esklav domèstik yo. Nou pa wè se bank yo ki mete nou nan sa n ye la a? Se yo ki finanse kandida e ki koz yon seri de dega ap fèt anndan peyi a. Ban m pran egzanp. Ann pran gaz lan pa egzanp. M pa dwe site non. Men nan sa m ye la, m pral site kèk non. Pou kèk vye elikoptè, Cherif Abdallah bay Jovenel Moïse nan kanpay elektoral. Pou sa, li pran gaz lan. Nèg bank yo toujou wi. Li pran gaz lan. Gaz lan l pran an, li mennen katastwòf pou nou pèp ayisyen. 1, moun yo ap goumen pa ponp yo. 2, plizyè vil, plizyè katye, moun brile koz mesye bank yo. Jodi an, Moïse Jean Charles pa te janm di l ap brile bank, mwen se yon responsab. E si m te di l, Nenpòt ki moun vin avèk prèv la, men Moïse Jean Charles ka manifeste nan sa popilasyon an di. Se sa m te vle nou konprann. Moïse Jean Charles te di li pral fèmen pòt bank yo. Sa, se yon nèg ki kandida, se yon nèg ki alèz nan sosyete an, ki gen machin. Se yon nèg ki ka manje, ki di pral fèmen pòt bank. Men moun ki pa ka manje yo menm, yo di yo pral brile bank. Bon, nan ki m ye nan sa? Sa m ye nan sa? Mwen m ka manje, m gen machin, si m vle vwayaje m kapab. M di m ap fèmen pòt bank. Men moun ki pa ka manje yo, ann fè yon kalkil, jounalis yo, ke laprès pale ekri te televize. Lè n gade, semèn pase an yo e menm jodi an, yon ti mamit diri, se 115 goud li te fè wi. Gen de kote 125 goud wi. Lè sa a, lajan an te 155 goud pou yon dola. Si n pa t leve kanpe, chak jou, yo mete 4, 5 goud sou dola a. Ebyen, nou ta pral tonbe nan 200 goud pou yon dola, mezanmi. E lè sa a, ou ta pral bezwen 150 goud, prèske 200 goud pou yon ti mamit diri nan kapital la. Sa moun nan Nò ap rele pwoblèm. Èske. Mare vòlè! Maten an, m vin denonse tou moun esklav yo, esklav talan domèstik yo, ki pran malè k ap atake m yo. Bon nou pa wont, se pa di moun yo di yo pral leve konsa pou y al brile bank non. Yo di, si dola pa desann, n ap boule yo. Yo di, si yo fè transfè pou moun yo, yo pa ba moun yo dola yo. N ap boule yo! Yo pa ba moun yo posiblite. N ap boule yo! Ban m yon ti tan silvouplè. Ban m yon ti tan. Maten an, piga jounalis yo ap pran sa popilasyon an di pou yo dyabolize l. Kisa k mennen vyolans? Se vyolans ki mennen vyolans. Yo fè vyolans politik sou pèp la, yo fè vyolans ekonomik. Pa egzanp, lè gran nèg la leve nan bank yo, yon jou maten, yo di yo bezwen 5 milyon dola ameriken, epi yo bay lòd a anplwaye yo, men ki to pou yo kapab mete dola a pa rapò a goud lan. Ebyen, lè sa a, popilasyon an konstate y ap fè labi. E lè sa a, lè popilasyon an reyaji, se pa Moïse Jean Charles non. Okontrè, mèt bank yo ta dwe ban m yon plak an nò, paske m fè yo konnen opinyon popilasyon an. Mwen m t ap di fèmen, alòske men popilasyon an di brile. Si moun ki esklav yo k ap pale pou bank yo, olye nou plenyen, olye nou kriye, se pa plenyen pou nou plenyen, se pa kriye pou nou kriye. Di bank yo, ba bank yo konsèy pou yo desann to di jou an, epi ba moun yo dola yo. Poukisa nou pa fè sa? Olye nou fè sa, m wè yon pakèt atis, e pa tout non alaverite, k ap fè videyo, mwen gen nan yo, gen de jounalis k ap dyabolize nou. Mwen mande yo, pa etone si popilasyon di l pral brile. Fò nou pa egare. Lè nou di soulèvman, nou pa konn sa soulèvman gen ladan. Soulèvman pote tout kalite bagay. Se sa m vin anonse maten an. Maten an, m vin kenbe menm mo soulèvman pèp ayisyen. Se sa m vin di maten an. Menm mo soulèvman an, se li k toujou la. E si bank yo pa korije kaye yo, malè ka rive yo. Malè ka rive yo. Se sa m te vle di, se pa paske nou vle non, se grangou k ap tiye moun yo. Moun klas mwayèn yo, yo pa egziste ankò, yo tout kite peyi an, moun geto, moun seksyon kominal yo, lapolis, taksi moto, moun k ap travay nan bank, nan leta, ouvriye yo, peyizan yo, yo pa kapab ankò. Jounalis yo, yo pa kapab ankò. Si n pa kapab ankò, ebyen, nenpòt bagay ka rive, men se pa Moïse Jean Charles. Dola! Kounye a yon lòt chapit. Dola.